konnen sa k ap pase aswè la. Mwen gen yon ti otèl mwen lwe devan la, an, nou pral fè lòbèy. Dakò? Ok, te byen ale, cheri. Te byen ale. Men sa w sanble w pa fè koko. Bebe, pa fè koko e. Ou pa wè, e sa, e sa, kisa l ye? E wi, ou boule. Sébastien? Kòman w ye la? Mwen trè byen. Bon, mwen rele w la, m pa rele w pou yon pakèt literati. Premyèman, m ap priye w an gras. Menm ke w ta wè Samuz, oubyen ou ta wè Lang de bèf, nenpòt kote ou ta wè de moun sa yo, m ap priye w an gras tanpri. Pa rakonte moun sa yo e di yo ke mwen menm avèk ou nou te genyen yon relasyon ansanm. Sonje byen, mwen toujou di mari m, Lang de bèf, ke se zanmi danfans mwen ke w ye. Pa vre? E ou sonje ke mwen te ba l manti. Ou te fè konprann ke ou te gen moun mouri. Epi mwen, mwen ba l manti, mwen al kot, mwen al ansanm avèk ou. Menm dòmi deyò, mwen te ba l manti. Oke? Men kounye an, relasyon mwen menm ansanm avèk ou, nou p ap ka kontinye. Paske mari m retounen, mari m avèk mwen, mwen konnen sa ke m ap fè a, si li enfidèl wi, se bagay enfidelite ke m ap fè. Men mwen menm mwen bezwen kanpe l. Oke? Nou p ap ka kontinye. Wi. 5 an l te fè. Wi, 5 an. Se imen mwen ye. M ka kon, wi. San t ap koule nan venn mwen. Of course, san koule nan venn mwen, m pa pyebwa. Wi, mwen te fè erè lan e m pa vle kontinye erè lan. Kisa w di m? Ebyen, m ba w defi. Al rakonte lang de bèf. Al di l sa non. Sébastien, si w gen grenn nan mouda w, si grenn ou plen men w vrèman, si w gen grenn dèyè bannann ou, fè m wè w al di sa. M fè w wè midi tapan, sa w wè Bondye ba ou nan mitan de fant janm ou an, k ap balanse an. M fè w ap mache nan lari ansanm avèk li, ou pa konn kote, ou pa konn kisa pou fè ansanm avèk li. An, ou panse, oh, ou panse se presyon m ap ba w? Enben, oke. Jou va, jou vyen. N ap gade pou n wè kiyès k ap gen lòt. M pa nan tout literati sa ansanm avèk ou. Bon, yon sèl bagay m tou di w, relasyon ant mwen menm ansanm avèk ou, nou kanpe. Donk ou boule tou sèl. E sa l ye, ou m pa gen moun ankò, se sèl ou menm m genyen cheri. Se ti sa w tande. Se byen ale. W al ouvri fèy bèk ou, w al rakonte mari m ke m te gen yon relasyon ansanm avèk ou, ret tann sa k ap, ret tann sa m pare pou ou, jis sonje sa sèlman, midi tapan, epi w ap wè sa k ap rive w. Ou pale twòp nan zòrèy mwen. Bye. M ta pale pli ta de li menm, se manman m li ye. Yeah. M ap gentan fè sa. Yeah. M pa ta swete w twonpe m ni pou yon lòt fanm. Non. Apati de mwen menm, mesye. Non, m pa gen twonpe avèk okenn. Paske m konnen m konn twonpe. Non, non, non. Ou konn sa k pase? Gon ti plas devan la. Oh, oh! Bon ba, ann al, ann al, ann al nan blòk sa. Bon ba, pral, pral sou. Madanm sa menm, granmoun sa, m gen bout mwen pou m fè, epi kounye a l ap vin mande m sèvis. Anvan li vini la, ban m kouri mete sa yo la, pou l pa pale anpil, paske m pa ka tande vwa granmoun sa k ap pale la menm ditou ditou. Woy Jezi manman, m bezwen kisa ankò? Bon, m mande w yon sèvis, dat m fin met rad sou mwen. M mande w pou ban mwen yon woulib pou m al kay zanmi m nan. Ou pa janm fini, m pa, kounya, se kounya w gen pou al fè travay pandan m di w pou al ban m woulib la, m pa konprann. On sèvis, m gen machin, machin mwen nan garaj li ye fè m mande w on sèvis m di w pou ban m on woulib. Pase zanmi m nan di m li bezwen m, mwen bezwen al kote l. Matant, kounye a la, si m te kit, si w te vin la ou jwenn bagay sa la ou t ap pale, e pa vre? M ap netwaye li ou still pale. On sèvis ou mande m epi konsa w ap pale ansanm avè m matant? Li pa fè sans non. Ebyen, bon tande, se mande m mande w on sèvis, m gen machin, sou woulib mwen mande w pou m al wè zanmi m nan. Li di m li bezwen m, m bezwen al kote l. Depi m maten m di w sa ou pa janm di m ann ale. Sa gen la mezanmi? Salut wi Mimi, ki ankò a ye? Poukisa tout pale anpil sa yo? E pa matant mwen k ap mande m on sèvis wi kounye a l ap pede pale anpil, li pa menm ka tann menm. Ala de kaka. E Bon mwen te byen bezwen nou la wi. Ki yon te byen bezwen nou an? Boutlèg mwen an, li te nan valiz lan, m pa wè l. Cheri m pap ba w manti. Bo, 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 ok. M pa fè cheri. Bouboul, bouboul ta plati w wi. Se ti sa yo te rele bouboul. M pa fè sa, vini pito. Woy! Ay! Sa fè m plezi mesye. E vre. Kòm m pa t bon anyen. Pa fè sa. Pa t bon anyen cheri. Ti gason bèl sèlman. Men fò m di w sa pa t bon anyen. E vre. Fò m desann pantalon m pou ri. Nan swete jodi a. Jis sa. Bon, tann mwen, tann mwen. Hello? Oh, ok. Tcheke m nan yon inè tan edmi. Enben ok cheri. Aha. Enben ok cheri. Non, sa e manman m. Ki kaka w pale la Mimi? Ah, Ki bò bout nèg sa? Matant tann mwen. Bout nèg mwen ou konn abitye pran an, m ap chèche l m pa wè l. E avan m sòti la, fòk mwen fouye valiz nou. Mimi, pa ranse avè m tande, ou pa pral fouye valiz mwen non. Fò m fouye w avan m sòti. Sa, sa rèd. Sa grav. Hum. Mimi. Kounye a se yon afè de fouye valiz. Mimi. Yow, m di w piga w fouye valiz mwen non. M pa t al nan m pa t al nan chanm ou. Oh oh. Bon ou konn abitye al pran. Antouka fò m fò m fò m fò m fouye valiz mwen. Enben antre paske m konnen m pa t al la m pa al nan afè w. Mwen m pa konprann bagay sa mwen, bagay fouye valiz sa. M pa konprann. M pa konprann sa k ap pase la. M fouye pase m wè w te sispèk. M te di w m pa t al nan chanm ou. Matant m ap oblije fouye valiz ou an mwen menm. Sa w bezwen nan valiz mwen? Bout nèg mwen m ap chèche matant. Malpwòpte konsa lè ki pral bout nèg mwen te avèk ou nan valiz mwen? Kouman m fè nan valiz ou an? Apa li papa! Non. Oh, yon bon amitye a manman w cheri. Wi, wi, cheri m. Cheri nimewo 1 m. Oh, ok. Ou se cheri nimewo 2 m. Oh, wow. Ebyen sa nou pral fè la? Pa dèyè li, baby. Pa dèyè li? Ah, mwen wè bon pa dèyè non. Kijan m te pral pa dèyè w? Pa devan li te. Genlè sa fò pa t. Bon, kè m fè m, kè m fè m mal pou ou. Fò ti fò ti kanmenm. Mesye. Kòman moun tande konbyen kout mwen wè sa tik? Hey. Kè w fè m mal pou mwen bebe. Gade pou ou kè m mal fè m mal. Oh bebe sa w sa w lè Kòmanse, kòmanse, kòmanse retire, kòmanse retire. Kòmanse retire. Kòmanse retire, kòmanse retire konsa. Ah, m panse e pa ba w te vle l. Eh, fò kòman la. W ap detache m wi. W ap detache. Kounya la. M al retire rad sou mwen la. Oh. Sa bèl, mwen va fè l ankò cheri. Se sa. Sa bèl. Kè m fè m mal. M pa ka tann lè w di sa. Aprè, èske tou dènyèman la, se pa tout te kou? Li fè m konsa konsa. Oh! Jodi a nèg la fini ansanm avè m wi. Ebyen latranp la kite pran l. Hee m sezi. Bouboul. Cheri. Ou pa gen krèm la cheri. Vin pran l non. Vin pase l nan do w. Ooh bebe m santi m pa ka mache jodi a ou fin ansanm avè m wi boo. Ah non m ap pote yon beki pou ou oubyen vin pran beki a. Ok cheri. Heheheh! Apa li papa! Men ni wi matant! Men boutlèg mwen an wi! Men ni wi! Men ni wi! Ou pran mouchwa imakile m nan. Men ni matant. Ou vlope malpwòpte w la. Men ni wi. Ou pran mouchwa imakile la. Imakile ap kase kou w. L ap kase. Ou pran mouchwa imakile m. Gade pa betize w avè m nan le Marijàn gran krèk. Pa fout betize w avèk mwen. W ale w pran malpwòpte w la, ou vlope l nan mouchwa imakile bay mare tèt mwen, ou pran l ou mete l nan valiz ou al fin w ap ranse avèk mwen. Ou konnen m t ap fout w an prizon pou sa sèlman? Se nan eta sa w ye matant. Pa betize w avèk mwen tande, pa betize w avèk mwen. Gade Marijàn gran krèk, konprann ou. Nan eta sa w ye matant. Konnen wòl ou. Gade, ou wè w vin fouye valiz ou, ou pran bagay ou mete nan valiz ou, konn ki sèvis sèlman m ta renmen w, m ta fout ou deyò devan pòt la. Oh, m pa gen Pa fout betize w avè m. Oh, ou mete m deyò? Matant m peye bil nan kay lan wi. Ah ki fè boutlèg mwen jous nan chanm nan wal prann kote m metel lan bon boutlèg mwen anndan valiz ou sa w ta pral fè ansanm avèl. Ou menm ki pran li, ou pran ou mete sanm pa wè mouchwa Imakile m, wale ou pran ou mete, m pa di Imakile ap kase kou w, lap kase kou w. Imakile pa ka kase kou m, paske se ou menm ki pran li ou vlope l. M pa bezwen konnen se ou menm ki pran li pat nan valiz mwen, se ou t mete l, pa fout betize w avèk mwen. M pa janm nan rans ak Marijàn gran krèk mwen menm. Mezanmi gad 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 Ou pa kwè matant ou rizèz? Ou menm ki rizèz, ou menm ou rizèz pi mal pase yon bati vant. Ou rizèz pi mal pase yon bati vant. Gade konminezon w fè. W al ou pran kaka ou vlope l nan mouchwa m nan, ou mete l nan valiz mwen an. Pa betize w avèk mwen. Matant mwen pran bout lèg lan, l vlope l ansanm avèk Gade, gade, pa betize w avèk mwen. Se granmoun ki nonm. Konn wòl ou. Pa janm betize avè m. M ta fout ou deyò devan pòt la. Ah! Ah, matant! Matant kwat. M wont pou ou wi. Ou wont pou mwen kwat. Poukisa? M wont pou ou matant. Machè m ap di w yon bagay. Ou konn sa k pase? Ou rizèz pi mal pase anba ti vant. Se anba ti vant ki rizèz pase w. Si w kapab pran mouchwa imakile m nan pou vlope kaka w la, pou pran ou mete l nan valiz mwen, w ap betize avè m. Gade Marijàn gran kak, konprann ou. Ou wè kòman granmoun nan ap diskite la a? E mwen te manman w kaka. E mwen te fout manman w. Anndan valiz mwen an ou pran bagay la. Ebyen kouman l pa nan valiz mwen pa ou k mete l? Ebyen antouka kòm ou te di kòm ou te di Imakile ap kase kou mwen, m panse Imakile byen kontan paske li vlope avèk yon bout lèg. Okontrè bout lèg la ap fè l dous. Imakile pa mele avèk Marijàn gran krèk. Jan bout lèg la ta pral fè w dous lan se konsa l ap fè l dous tou li menm. Imakile pa mele ak Marijàn gran krèk. Pa betize w avèk mwen. M wont pou ou wi. Pa fout betize w avè m. M ta fout ou prizon met sou li. Se nan eta sa w te ye madanm. Pa betize w avèk mwen mwen di w. Ou menm ou rizèz, ou rizèz pi mal pase yon bati vant. Se yon bati vant ki rizèz tankou w. Se kounya m wè kote l pran bagay sa. Ni ou menm ni li. E e e e e Mimi, e Mimi pa mete m nan bagay ou tande. Pa mete m nan, pa mete m nan bagay ou tande. Pa mete m nan bagay ou. Byen jwenn, byen kontre tou. Sezi. E si se nan valiz mwen w chache w. Bon, matant mwen ta pral lakay zanmi. Ebyen, Se bagay sa ta pral regle a zanmi w la. Sa m pa te ka rete bay bagay se m pa bezwen bay Marijàn gran kank ou pran bagay ou fout li nan valiz mwen. Rizèz pi mal pase bati mwen. Bon merite prizon. Bon m te dwe pa arete w wi. M te dwe mete w nan prizon. Pa betize w avè m. E soti m ta pral soti m tèlman sezi m. Pa betize w avèk mwen m di w. Ou rizèz pi mal pase bati mwen. Matant. Matant. Sa k pase w ap pale avè m nan menm? Sa k pase w? Poukisa bagay Mimi an nan valiz ou an? Ki pòl bagay? Bon, bon, mete w ap vin ki kote? Lè w ap vin di m, lè w vin di w pale avè m, m ap fout w sèl sou tèt mwen se de gout dlo nan djòl ou. Ou fè m sezi. Ann ale non madanm. Pa pale avèk mwen. Nou djòl tout. Nou tout se menm. Ann ale madanm. Ap vin di m, w ap menm bagay ou ye avèk li. Li pran bagay li met nan valiz mwen. Kounye a w ap vin kanpe pale avèk mwen. Li jwenn ou nan valiz ou pa li nan valiz mwen. M ap rache w nan lòt djòl ou. E nan e mwen menm ou ka e mwen menm ou ka bay kalòt lan? An m pa konnen non. Ale madanm. Ap vin di m ale ale. Pase mache non. Mache! Ou devan m dèyè. Pa betize w avèk mwen. Kounya l ap rele sou mwen. M dakò avè w madanm. Ouff Gade mizè m non. Fò m rantre nan kay sa m gen pwoblèm. Antoulèka sè m, se ou m ap di mèsi wi. Santi m ta sòti ankò. Se ou m ap di mèsi sè m. Gade sa w fè, gade nan sa w mete m. Chak m gade pòt mwen. Antoulèka sè m, mèsi anpil wi pou sa w fè la. Se lè pa bon pa la pou wè si pa bon te bon. Tout kò m pike m. M santi m sèl. Ou wè vakabon an menm parèt li pa parèt. Menm parèt li pa parèt. M pral jwenn avè w, se mwen se ou. Ah, ki kaka sa la? Lovely pran tèt ou non ma chère. Ki tenten sa? Pa nan rèv m ye? Ah. Talè, talè, ban m yon ti tan. M ap fèmen pòt la paske ou konnen m pral achte yon pen. Sa w ap di konsa a? Ma chère, si ou te konn sa Fanfan ap fè m, ou pa t ap vin pale m de Fanfan la non. M gentan gate sanm la. Tande m. Eseye tande m tou. Ok. Kalme w pou w ka tande m. Tou dènyèman, ou konn sa Fanfan fè m? Mwen oblije di w li, paske m wè e pou Fanfan w ap pran. Tou dènyeman, mwen sot travay. Tout anndan m kraze. M sot leve de seri de pwa lou. Ou konn tande pwa lou? Hum. M jwenn Fanfan blayi l sou kabann nan. Manman. Tande m non. Tande m. M jwenn Fanfan blayi sou kabann nan. Vè kleren l nan men l. Lè m mande l kote l jwenn li, li fè m konnen. Se nan kòlmado moun yo l ale, li al achte kleren moun yo kredi wi. Sou non manman l ak non papa l, m oblije di papa. Ma chère, humm. M ap tounen rele w. M ap rele w. Bonswa kouzin chère. Stop. Poukisa y ap di w sa? Kote w te ye? Kouzin, sa dam nan t ap di w anndan an pa t fè m byen. Li pa t fè m byen, m te oblije kite kay la pou m te al pran, pou m ka, pou m te ka al pran yon souf. Dam nan pale twòp, m te fè tèt mwen fè mal. Dam nan e la l rete? Men e li t ap fè pi plis tan ansanm avè w anndan. Si m pa t sòti, konsa tout ka tire kou sou mwen initil, paske tout sa l ap di yo pa t verite. Ou pran m pou bebe? Kòman m pou bebe a, kouz? Pawòl sa w ban m la a, ou wè s on bon pawòl li ye? Pawòl moun tèt dwat. On bon pawòl li ye menm kouzin. Èske si m te ret anndan èske bagay la pa t ap pi grav? Di m. Kelinda, ou konn sa k pase? Ou raple w pwòp sè w te mete w deyò? Mwen menm si m pran w lakay lan la a, m p ap asepte pou w ap fè sa w vle anndan kay mwen an non. Kouzin, tout sa Love t ap di yo, youn pa t verite. Alevwa pou sa dam nan t ap vin di w la, youn. Ah, kouzin, kite sa kouz cheri, m mande w eskiz. Kouz, bon e kouzin mwen ye cheri. Fò m mande w eskiz paske sa Eskiz pou kisa? Eskiz pou kisa? Paske m te vire soti, m te kite w anndan, m pa t menm di w eskiz menm. Ann kite sa kouz cheri. Talè, m poko ka kite sa non Kelinda. M poko ka kite sa. Kote w dòmi? Tout jou sa w fè deyò a kote w dòmi? Oubyen lè m vin la m pa wè w. Ka yon zanmi. Ou sot bay Delphine follow pou m ap vin di m ka yon zanmi. De wè m di w kouz, ka yon zanmi mwen sòti. Ka yon zanmi. Konsa kite sa gen plis pawòl m pale. Epi tou ban m di w, fi sa k t ap vin ba w pawòl anndan an. E frè, e sè, e sè, e sè, e sè Fanfan, sè Bòkis. Mosyon, mosyon ma chérie. Ann kite sa, ann kite sa. Ann kite sa. M tande yon bri nan lari an, m pa konnen m te vle se ou menm ki pou di m a pwòp bouch ou. M tande gon sèten de bouk boul ou ansanm avèk li. Kouz bouboul sa m damou, m damou kouz. Bon si wè manman bouboul pat ba bouboul non sa m tap ba. Kounya la Kelinda, kounya la ou menm tou, si ou menm sa, m tande bouboul, m tande melajè nèg la, kote w rekonèt nèg la? Kouz, kote w konn tande fomi konn mouri anba sak sik di m. Bon, m ba w legen tande, m ba w legen. On sèl bagay m ap di w, lè w ap fè bagay ou yo, lè w ap plumen maten, midi, swa ansanm ak bouboul m pa konnen si se nan raje kote w ap plumen ansanm ak nèg la. Bouboul m santi se nan syèl m ye kouz tèlman m damou. Mete kapòt. Kapòt li ye. Epi tou, bay bouboul la fè l vin nan kay la paske mwen m bezwen bouboul. L ap vini men. Kouz, m gen pou m esplike w tout sa k ap pase anndan. Ki sa k ap pase anndan kay la? Pou le moman la, kè m kontan m poko ka nan bagay sa paske bouboul sou kè m. Si m al rakonte w bagay sa yo la. Ki sa k ap pase anndan lakay mwen? M pa gentan esplike w kouz, depi wè mwen di w. Ou toujou ap ranse. Kounye a kle kay mwen pou m ta ba ou l, m p ap janm ba w kle kay. Men fò w ban mwen l kouz, kote m rete. Talè w al mennen bouboul ou a sou pye kabann mwen an. Chak fwa w site non bouboul, ou fè kè m waw. An ban mwen, ban mwen, men w p ap touche pou m. Deja m renmen sa. Sa vrèman bèl wi cheri. W ap pran talon pou non w ap mete l deyò wi ey ey madanm m pa konn kiyès ou ye fout ou deyò lakay mwen an. Manman, manman ou pa sipoze konsa manman. M ap fout ou kalòt wi tande. Ou pa sipoze. Ey madanm! Mete w deyò! Manman, ok manman, ok manman. Ou pa bezwen ba l kou pou sa. Kòman sa e kaka l ye sa la wi. Granmoun ke m ye, m fèt depi an 66, m poko janm tranpe dwèt mwen nan bagay ki rele vòl fanm. Ou tande? M poko janm tranpe bouch mwen nan bagay ki rele fanm a fanm. Kouman pitit mwen fè rive nan kesyon de fanm ansanm avèk fanm? Sa se yon abominasyon. M konprann sa w di a wi, men petèt se nan ane w fèt lan wi Ton Liben. Ou fèt an 66 wi. Papa, ansanm avèk tout respè m gen pou ou, lè w ap pale ansanm avèk madanm mwen, konprann ou silvouplè. Pa di nenpòt kote. E pa w deklare m kounya di madanm ou ke l ye? Fanm mwen, madanm mwen, tout. Bon, premye bagay w ap fè pou mwen, mete madanm ou an deyò. M pap fè l papa, si w wè sa m pap mete l deyò non papa. Mesye ooh mond lan fini menn yon bèl timoun konsa li chwazi fi l renmen lavi. M santi m rèd. Epi wè sa la krèk ou rèd la. M manje Gutris m ap manje wi. Ah domaj ou pa ka manje vyann nan cheri. Si m nan kè w tap santi w m tap pran sa. Ou wè kijan l kase? Se konsa w tap kase bagay la tou. Sa w panse? Non, e pa sa cheri, m ap panse. E pa panse. Èske konsa w tap kase bagay la tou? M konnen konsa m ap kase l. E lè w fin kase l, e lè w bezwen l kounya? M tap kase l twòp. Men m di w bebe. Ou wè si w twonpe m, li pap bon avè w. Mache! Kote m pral ansanm avèk ou? Mache! M di w sa deja, sispann antre bouch ou nan relasyon m kounya ok. Ou menm ki gen kè. Tande sa m di w non. Kounya pa pa gade w, sa pa konsène w, sa pa konsène w. M di w sispann mache dèyè m ok. N ap fè yon 10 minit ankò epi apre sa n ap prale. Sa w panse? Pa gen pwoblèm non. 10 minit ou di m paske mwen menm m gentan sou sa. Gentan sou sa? Oh chalè kleren sa, kleren sa gou. Enben m pa gen pwoblèm non. M pral jere w. Sa. Konnen m ka jere w. mwen kou anlè wi aswè a. M pa gen pwoblèm, jan w vle l lan cheri. Tout sa w vle, m vle l tou.